The master. Size. HaitiMix.com. Kòmanse lavi m san ou, m pap ka vin jan ou. A wi, bebe, m pa ba w manti, se ou twò jalou. Zanmi w toujou ap pale, rapòte w tout sa m ap regle. Si se konsa, bebe, m pa ba w manti, sa pap ka mache. Toupatou se mwen y ap veye. Tout je sou mwen, yo pa janm ban m yon ti repo. Toujou ap pale sou mwen, si m fon erè, se ou k fè sa. Apa nou sezi medam, nou rekonèt li? Non, non, m pa rekonèt li non. Se pa anyen. Non, e pa anyen non. Ou konnen depi m maten ou sòti, m wè w antre la, ou akonpanye m, bon, e pa anyen m genyen non. Baby, m ap prezante w Jess e Mia, yo se gran sè m. Medam, se Billy, mennaj mwen. Anchante, Mia. Anchante. Chita. M pale a Billy, m pral chèche yon bagay anndan. Ann jwe yon ti domino. Kite m montre w jan pou kole zo. Ou ka jwe anba, ou ka jwe anwo. Depi w di m kisa w pi pito. Se mwen k lidè, m lage premye zo a. Sou konpetisyon, m vize premye lo a. Tèt mwen frèt, frèt, pi mal pase kola. Si m tonbe avan, w ap oblije ban m ti bo a. W ap jwe dous, dous, pa. Baby? Chéri. Ou pa bwè anyen? Non, m ok, cheri. Prete m telefòn ou m fè yon bagay, silvouplè. Talè, m bliye l anndan, m pral pran l. Ey, e mennaj sè m ou ye pa vre? Ben wi, m sot di w sa. Èske l di w konsa se sèl ou menm li gen? Ben wi. Ou sur? Poukisa tout kesyon sa yo? Gon bagay? Non, se pa pou anyen non. Se paske. Baby, men telefòn ou. Ok, mèsi. M kite non wi menm. M deyò. Ebyen sista m kite w pale a mennaj ou wi. Dakò sè m. Baby vin chita la. Sa va la. Mwen voye yon bagay pou ou cheri. Baby, èske sèl mwen ou ye? Ki kesyon sa a? Poukisa jodi a ou poze m li? Dat nou ansanm, premye fwa ou poze m yon kesyon konsa wi. Sa k pase? Sa just mete nan tèt mwen epi m di l. Pa fè m konfyans ankò? Se pa konfyans m pa fè w cheri non. M santi w gon pwoblèm, ou pa vle di m. M pa gen anyen baby. Bon bagay. Bref, kite sa. Ok. Pitit, m sot mete yo nan zen. Yo nan zen. Nan ki zen w mete yo la? M pa mete yo nan. Tande, bon m di w. Ou sot bliye talè a lè m te di misye èske se sèl manzè genyen an. Ou wè li? Manzè renmen avèk ti gason lontan. Ti gason yo renmen lontan. Ou wè lè l gen makak li yo l ap vin mennen yo la. L ap vin mennen yo la. Kòm li resi mennen yon bon grenn anndan. Men poukisa w mete yo nan zen la menm? Ki, ou bliye sa m m annik mande misye si li pa si manzè gen lòt nèg sou li. E sa Men ti sè nou li e nou k pou jere l ou oblije al mete l nan zen. Sa w ap di m la? Fò ta di ou menm, ou pa pès tou. Non men malgre m pès m pa menm jan avè w, e ou menm ki pi pès. Sa m gen kòman m pi pès la? Oh e ti sè nou li ye nou pa sipoze ap fè l konsa e bon lè l vin a mennaj li al fè nou fè prezantasyon epi tou ou menm ou pral mete l nan zen. M pa antouka m pa konn sa w ap vin di m nan la mwen menm. Oh m pa renmen sa w ap fè a non m pa renmen l. Enben bat mwen non. M pa renmen l non. Bat mwen non. M pa renmen l poukisa w ap met timoun yo nan zen la? Li apèn parèt a ti mennaj li, li moutre nou l epi tou ou gita al mete l nan zen. Antouka sa sa twò. Sa e afè pa m? Lè fin twò. Men m pa renmen, m pa renmen l non. Mwen menm m di w m pa renmen l. Ou byen bezwen ti blòdè mwen. Lè m bezwen pitit. Bon men mè wi, fò ta di m sa menm. Fò ta di m sa wi. Enben w ap bat mwen? M p ap bat ou men m di w m pa renmen sa w fè a. Poze tande. Mè wi. Lè fini tou, kay la, manman m ak papa m, e sou non l wi l te mete kay la. Nenpòt lè l ka pimpe nou deyò la wi. Non, li p ap fè sa, li pa gen move kè, li p ap fè sa, li p ap fè nou sa. Waw. Non, li p ap fè nou sa, m di w. Lè l fout ou deyò konsa. Non, m di w li p ap fè nou sa, li pa gen move kè pou sa, non. E ou k panse sa, men li p ap mete nou deyò, non. Antouka, pa bliye pale anpil ankò non, bebe. Non. Jodi a m konn lakay ou. Medam, m ale. Ok, à la prochaine. Ou koute moun yo k ape pale, ou konnen yo renmen voye monte. Pa menm bezwen konn kiyès ki rakonte, mwen ka ba w verite, se mwen pou w tande. Sispann viv pou lòt moun, bebe, nou desine pou n viv ere. Pa menm bezwen konn kiyès ki rakonte, mwen ka ba w verite, sou la se nou de. Ah mon bébé, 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 ah mon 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 bébé, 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 ah mon bébé. Tout bagay mache. E vre, yo ekri grimas la l pa reponn. Li genlè panse Sandjee renmen l, l ap fè kaka. Li la pou non, on ti fanm tankou mwen menm byen sexy. Genlè se wòb la li wè, m pa t met wòb long. Li wè moun ap fè je dou, li chita fè grimas. Li genlè panse Sandjee renmen l. Pa sot wè bo ti gason an? Li gen, m ta vin panse, m ta vin frekante pi bo gason pase l tou. Men m renmen l wi. M pa ka kite l ale konsa non. Fò m pran l. Non, fò m pran l. M pa ka kite l ale konsa. Oh, kite l ale konsa. Waw, sè Sandjee mete bo gason. Waw. Kite l ale konsa. Non cheri, pa fè konsa. Pa fè konsa. M ap pran l nan men Sandjee. E pa dat li pran mesaj non. Jamè, jamè reponn moun, jamè. Oh, ok. M konn sa m pral fè. M pa nan salon an. M ap pran nimewo a sou telefòn mwen. M ap pran l. M bliye sa nèt wi mesye oh. Gade yon kou m manke rate. M ap pran l. Bon m pran l. Adrès la konsa. Sista, sa w gen kè w kontan konsa mwen ap kè w kontan non non. Premye fwa w rele m sista isi a, sa k pase menm? Oh ti sè m ou ye, menm ke m pa alèz avè w, menm ke w fè m ti bagay m rayi, e sè m ou ye m sipoze renmen w, m pa ka pa renmen w. Lè fini menm manman menm papa nou ye. M pa gen pwoblèm non. M pa gen pwoblèm avè w, se ou k toujou ap nwi m. Ou trete m tankou, m te ka di tankou yon bèt isi a. Tout sa m fè pa janm bon devan je w. Ah Shan, se pa sa, e ou menm ki, e ou menm ki wè l konsa. M pa trete w tankou bèt. Lè m, si m di w yon bagay m pi gran pase w, m ka di w yon bagay k ap bon pou ou. Ou pa janm di m yon bagay k ap bon pou mwen. Tankou lè m fè yon bagay, menm lè sa m fè a bon, ou twouve li pa bon, ou toujou ap pale yon jan dwòl, kòmsi tout sa k pa bon yo toujou ap. Ah cheri, non, m pa, jan w panse a m pa konsa, e sa fè m wè w toujou timid mwen nan kay la, ou plis alèz avèk Mia? Sa k fè tèt ou? Anyen sista, m jis chanje, ou pa wè sa? Ou chanje? Wi. Oh, m t ap kontan si w te chanje, franchman. M chanje cheri. Si w te chanje, m t ap kontan. Antouka m chanje. Kot Mia m pa wè Mia non madanm depi m wè m pa wèl. Bon m kwè se bon baz ou. Lala che pap pa da. Ou pa wè lè l tap sòti a? Non, m te kouche m pa wè lè lap sòti a non. M pa tap swiv sa. Lala che pap pa da. Bon m kwè l plen nèg. Kòman l fè li pa li pa ka youn nan nèg li yo pa ka met kat pou li, fò lap mache dèyè pap pa da. M konnen l di ka nèg li yo fè plan mwa pou li chak lè. Bon nan ki nan ki nan ki lò wap mete m la? Te kwè menm a Mia, m toujou wè tèt nou konsa. M toujou wè tèt nou kole ansanm. Ou pa ka montre m nan bagay konsa. M pa konnen sa. Non, se pa anyen non. E gran sè w li ye. Ou ka pote, ou ka bay avi pa w. Non, sa pa enterese m. Non, pa panse, pa panse se nan won m bezwen mete w non sista. M di w deja, menm kò m ap fè ti pès, fò m renmen w. E ti sè m ou ye, ou pi piti nan kay la. Lè fin ou byen rann nou ti sèvis, ti manje yo byen bon, byen fè ti manje yo. M pa ka rann ou cheri. E ti sè m ou ye. Pandan se tan lè m konn fè l, ou konn pran bòl, pran asyèt la voye l la. Sa sa ye? Sa w fè ban m la? Lè vant mwen pa plen. Ou konnen m manje anpil sista. Vant ou pa plen. Fò di fò m di m manje anpil. Fò m di m manje anpil pou w konnen m manje anpil. E sa mwen avè l. Antouka sista m kite sa tande pou sa pa pote pou sa pa pote bagay paske m pa anvi m pa anvi yeng pou yeng avè w ankò menm sista. Jess chanje oh mon Dieu. Ou chanje vre. Chanje m pa ka chanje sista. Antouka mwen m chanje. M twòp, m konnen w twòp, m abitye avè w twòp pou ta di m chanje. Antouka sista, bay vag ok, kite sa dèyè. Pa panse avèk pase. C'est le passé ok. Ok sè m. Ok sista. Ou ta fon ti ba m mwen? Non. Mwen ba ou l. Vini cheri. Ti sè. Mwen renmen w tande cheri. Mwen renmen w tou. Ok sista. E pou ale kote w al la? M al anndan. Bon, enterese avè m anpil wi semèn nan. Oh wi, e sè m ou ye? Ou pa wè? Beli mon prince. Beli mon prince. Epi m bezwen pou l prens mwen tou. E pa sèl prens ou pou l chèche. Cheri a. Hein? Beli mon prince. Beli mon prince. Oh, Jess. Mon bébé.